Jodi a fè 8 jou depi ke nou manke pèdi Arnel Belizaire. Arnel ke m al wè yè nan lopital e nou fè ti pale. E nou fè yon bon ti tan ap pale. Lè m di bon ti tan, medsen di Arnel fò l pa pale, men Arnel fè ti pale. Mwen pale avèk misye, li eksplike m, li menm vèsyon pa l, sa k rive l la. Li eksplike m sa k rive l la. E mwen konprann sa k pase a. E li menm di mwen tou nan ki lide li te rantre anndan Bèlè. Fò m di w Arnel pran 4 katouch. Nan katouch sa yo gen 2 katouch M4 ki soti, ki travèse l ki soti. Men katouch ki rete yo e ki frape poumon an avèk fwa a, se yon ti piti ki te bay Arnel 2 bal. Yon ti piti nan baz la ki bay misye 2 bal, men se bal 9 milimèt. Men katouch M4 yo, yo travèse misye. Sa vle di ke yo pèse l epi ale. Men apre sa, se yon piti k rale yon 9 milimèt ki fè 2 katouch sou Arnel, e katouch sa yo se youn ki andomaje yon pati nan fwa a avèk yon pati nan poumon. Fò m di w, je considère Arnel, se plis k yon gèrye. E si w ap gade kote misye pran bal yo, monchè, je peux simplement dire que Arnel a une mission. Men malgre Arnel la, genyen moun nan nivo pa yo ki di y ap sipòte Arnel. E se pa etonan. Petèt gen de moun ki pa konnen Arnel Belizaire. Paske nan peyi sa a, moun di tout kalite bagay sou moun. Dayè nan sa n pi fò. Nou di tout kalite bagay sou moun. Menm si n pa gen prèv. Menm jan yè, Valestin t ap montre m yon foto yon demwazèl ki ta vle sanble, mwen di ke m p ap pale de li ni site non demwazèl la paske mwen pa gen prèv ke se li menm ki te la. E chak jou pi plis, m ap jwenn plis enfòmasyon ki di ke se te lòt kalite moun. Men, m poko fin ranmase tout done yo, men m ap ranmase tout done pou m konnen ki ekip medam sa yo ki te anba a nan vilaj. Sa vle di, gen moun ki toujou ap di oubyen ap trete Arnel Belizaire de abolotcho. Siman se de moun ki pa konn Arnel. Enben, pou enfòmasyon se ke pouvwa a te klèman pare pou pote sipò. Te menm gen tantativ ki te fèt, moun te menm gentan rive lopital la avèk mwayen pou vin sipòte Arnel. Non sèlman Arnel pa deside resevwa lajan nan men pouvwa a, e l te entèdi moun pou moun sa a, entèmedyè a, pou l kapab monte. Tankou ekip li toujou di, yon batay ret yon batay. Paske lè n pa konn moun, nou di tout bagay de moun. E se sa mwen toujou aprann oditwa mwen an, de moun ki toujou tande Boukante Lapawòl. Boukante Lapawòl. Depi w pa gen prèv sou yon bagay, pa pale de li. Radio Mega. Depi w pa konfime yon enfòmasyon, pa pale de li. Boukante Lapawòl. Fè ti efò sa silvouplè. Fè efò sa silvouplè. Antouka, depi Anèl sou kabann lopital la, mouvman an sanse kanpe. Mouvman kote ke de moun te kòmanse pran lari an, pou ramne pouvwa a lòd. Èske Anèl pral genyen pou l retounen, piske selon enfòmasyon yo, l ap bezwen, fanmi misye ap bezwen yon bon ti kou lajan pou y al fè rès tretman yo aletranje, se demach sa a y ap antreprann kounye a la a. E mwen te kontan wè kijan de moun nan pi ba nivo ap di tèt yo, Anèl, nou konprann kalite batay ke w ap mennen an e nou prè pou n kontribiye. Mwen menm, se etonan ke m wè gen de moun k ap bay 2500 goud. Sa vle di de moun ki nan ba nivo. De moun petèt ki ta ka bezwen ti lajan sa pou fonksyone. Sa vle di sa yo se de jès, se de siy ekstraòdinè. Men misye pran de pozisyon klè e fèm ke l pa bezwen okenn sipò ekonomik nan men pouvwa. Mwen li, mwen gade e m konprann misye temwen. Men, m ap pale avèk Arnel nan lopital la, se mwen k ap di Arnel, monchè w pa bezwen fè jès. Misye gen yon bann bagay. Men sansasyon lopital la pa dous ditou. Sèl kote yon nonm w ap antre ou santi w pa kòrèk lopital. Bon l pi fasil pou yon nèg antre nan yon simityè ke lopital. Epi m ap gade Arnel k ap fè jès, m di Arnel ou pa bezwen fè jès, kite m poze. Ok se avè m w ap pale men m la. Men medsen an te di misye pa pale twòp. Fò m di w ke se pa premye fwa sa ap rive misye. Misye viktim anpil, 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 anpil. Men il est vivant e misye ap eseye reprann li de tanzantan. Antouka Arnel kouraj, kenbe fèm. Epi, ou konnen, teren an toujou ap tann ou. Menm si, pou tout lafanmi, yo di fò misye poze. Antouka, fò misye poze. Men, si gon efò ke m vle chak grenn moun fè, pa di bagay ou pa konnen. Dakò? Tankou Joceram di m la, Ayisyen pi fò nan vèni moun. Yo pale sa yo pa konnen. Joceram, frè pa m, m ap pase wè w byento. Sa vle di ke pou moun ki bezwen bon seramik, tout kalite seramik, monchè, Joceram se yon bagay ekstraòdinè. Mwen menm, mwen jwenn bon pri, m jwenn bon dil. E si w kwè m manti, si w kwè m manti, Pito m pa fè sa paske Jo èske m mèt bay nimewo telefòn nan? E ou k pou di m wi. Paske m pa vle biznis lan fèmen sou mwen. E mwen menm sa w wè anndan lakay la se Jo k ban mwen. 43 99 44 01. Ekskize m wi m tou lage l wi. 43 99 44 01. Monchè mèsi anpil epi m ap pase wè w byento piske. N ap bezwen lòt ti bagay. Jo Seram kalite seramik lan. M ta voye yon ti foto la wi, men nèg pral pa, nèg pral di twòp bagay. Ann kite l konsa. Wi. E gen yon zanmi m ki di m Ayisyen pale 4 lang. Mèsi Gaby, li di m Ayisyen pale 4 lang. Kreyòl, fransè, salami, sa ou pa konnen. Bon, si m te wè l, wè kounya m li l, si m te gentan li l konsa, m ta wè si jan pa lage l. E Wòm, ou wè nan kisa y ap mete m? Antouka, jere sa pou frè w. Ou pa bezwen pè. M ap pase samdi. Non, vandredi m ap pase piske bagay la te kòrèk. Menm Valestin te kontan. Ou pa bezwen pè. Men, ou dwe m yon bagay nan sans sa. Ayisyen pale tout koze vre. Ou konprann? Yo pale tout koze. Epi, sa k di an, se de moun ki di tèt yo fòme, yo edike, ki kanpe, k ap bay manti sou moun. Bon, m sonje. Te gen yon kesyon kidnaping yo te fè. E kòman zanmi sa a rele ankò? Se yon sèten de Nwèl. Oke, yon sèten de Nwèl wi. Ban m non an non. Paske zanmi e yon mesye yo te kidnape, nèg 5 segonn yo te kidnape, moun yo te di Gracia Delva, menm Zokiki te site non e Gracia Delva tou nan bagay sa a. Èske n sonje bagay sa a? Hein? On moun nan zòn Vivi Mitchell. Kòman sitwayen sa a te rele ankò? Bon, m pa sonje non l. Men, nèg te moute radyo, yo te menm lonje dwèt sou Gracia Delva paske senpleman moun nan e vwazen Gracia Delva ke te ye. Epi dam nan te vin mande Gracia pou ke èske l ka ba l yon sipò nan ranson an, èske l ka prete l lajan. Bon, òdonans sa soti depi an desanm, ou wè laprès pa janm pale de li. Òdonans lan soti depi an desanm. Yo tande Zokiki, yo tande Jean Mona, yo tande Youri Latortue, yo tande, m kwè, èske yo te tande Gary Bodeau tou, m pa raple m. Yo tande Jean Henry Céant. Epi ofinal sa k vin pase? Òdonans lan soti. Epi Gracia pa gen anyen a wè avèk kesyon. Jij la pa menm tande misye paske lè yo mande moun yo te kidnape a, l di li menm li gen prè de 16 an depi l abite nan zòn nan, l wè Gracia 2 fwa sèlman nan vil. E dezyèm fwa l wè misye a se lè l pral remèsye. Li pral remèsye Gracia paske Gracia te prete madanm nan lajan pou yo te kapab mete l deyò. Mezanmi, gen yon zanmi ki te di m, pou kidnaping nan kanpe, fòk lè yo kidnape yon moun, nou tou kite moun nan pou yo touye l. Mezanmi, se pa vre non. Se paske w poko nan sitiyasyon an. Men jou sa ta rive, e mande Bondye de gras padon pou w pa janm nan sitiyasyon sa a, pou gen yon moun ou yo sekestre e y ap mande ranson. Priye Bondye pou w pa janm nan sitiyasyon sa a. E sa k fè sa fè m mal lè m ap gade jodi a foto yon sitwayen, selon enfòmasyon yo, ki mennen madanm ni al travay, epi pandan l ap tounen, nèg ap eseye le ala misye l pa vle, yo ba misye yon bal nan mitan tèt, yo tiye l. M ap gad foto sa a. Sa vle di menm si n pa tande gen gwo pale anpil ki fèt, men ti kidnaping toujou ap fèt anba anba. E pou yon moun pran kalite dosye sa a mete sou do w pou moun nan di ke ou se yon kidnapè. Monchè m sèten ke mwen si ke menm si w wè Gracia Delva ap chante nan mikwo, men bagay sa te deranje l. Mwen, onètman, m mande l poukisa misye pa fè tole avèk òdonans sa k soti non l pa ladann nan. E ke jij la pa menm twouve lapèn, tandike yo rele yon pakèt lòt moun, men òdonans lan soti. Tandike isit nèg la di w, wi, misye yon kidnapè l ye, se phtk. Men jodi a, bon, sa li se yon polemik m pa bezwen antre ladan l. M di w te gen yon nèg ki te kanpe mwen menm ki di kanpe nan radyo, ki menm te pale avèk Oreste Morin mon ami, pou l di Oreste ke, Oreste ki vin eksplike m sa, Morin, nèg la di mwen vyole yon timoun 16 an. Kafou. Isit moun kanpe l gade w epi l monte yon fim sou do w. Li di nenpòt bagay e se youn nan bagay k ap redui peyi sa a, lefè ke moun pale sa yo pa konnen. E n fè sa anpil. Menm de moun swadizan jounalis ki gen mikwo nan bouch yo, yo pale sa yo pa konnen. Mwen menm, m pa ka di nenpòt bagay sou moun. Parce que il est écrit quelque part dans la Bible, Tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain. Je reprends. Tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain.